monchè, e m p ap ba w manti. Li lè pou m marye menn, paske ou konnen mwen ak Lady an menn. Se sa k pral pèmèt nou yon moun demen wi. Nou bezwen travay, bezwen moun ap bay, tout valè bagay, jenès la pou k efase kay, fò n ba yo travay. Mennaj mwen tou m pa jwe avè l menn, paske m damou piti. Ah, sa ki la mesye? Yo, e pa teyat k ap fèt la, menm se nou k ap fè fim la. Mesye, ah, mesye, ou fre mesye. Mesye, p ap ba nou manti. Ou wè Pòtoprens? Sa l gen? Yon nèg ap viv andeyò kounye a. Sa k pase? Pandan m sou lari an mesye, gon ti dam l ap rakle. Ou konn Ki bò sa pase? Ki bò sa pase? Sou wout la anba la, ou konn sa tout moun fè? Yo ale tablèt yo, telefòn yo ap fè foto. Madanm mwen leve l kite kay la paske m p ap travay. Menm vwazin ki konn prete m kay la di li p ap ban m ray. Depi m p ap fonksyone. Ki mennaj ou? Lage non frè m. Al nan mennaj la menn, n a pale. Men sa m t ap di nou. Se pa sa k regade nou menm. Ou gen pou fou. Se pa fi cheri. Pa chipe, pa jete, mwen s on andikape. Ou pa konnen kijan lavi ou ka bèl, wo. Ou pa konnen kijan lavi nou ka bèl, cheri. Ou pa konnen kijan lavi ou ka bèl, wo. Cheri, sa k pase, baby? W ap kite moun ba w tripotay pou kraze relasyon nou? Nou kite. Kwa? Nou kite. Aprè 8 ans d'existence? Sa pa gaye. Lanmou te la, leve l ale. Anyen menm. Anyen menm? Wi. Tande w ap fè l konsa? Ou tou deja wè e klè maklè, monchè. M gen pou ou, pitit. Ban m eksplike. Mwen menm ansanm avèk Jakiki, nou kite. Oh! Kite menm? Sa gen w sezi konsa? Aprè 8 an? 8 an? Sa k te gen nan 8 an? Hehe, men zen. Nan men fin ban mwen non, fin ban mwen. Ou sonje mesye m t ap pale w pou desanm m te byen pase ansanm avè l la la wi. Ansanm avè l mwen ye. Pou li ou kite Jakiki a? Wi. Jan Jakiki ap di l renmen w pitit. Ou wè Jakiki ka bon fanm tankou m? Plan maryaj ou l ap fè pou ou. Ki plan maryaj sa? Mwen menm m pa bezwen fè dat nou ansanm. Antoulèka pitit, m pa swete w jete vye chodyè pou chodyè non. Non, m swè sa m te, m prale paske m gon randevou ansanm avè l paske m t ap pale de yon bous detid mwen bezwen pou m al etidye Kiba. Li te di l ap fè m jwenn li, m gon randevou la pitit m p ap ka rete. Ebyen dakò pitit. Hey! Loukda. Gade yon loul. Wi, salut m gen Ednal. Ti pitit la se pop, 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 pop. Ou toujou ap fè moun renmen. Ou pa vle kite? Kounye a, kote ou prale dirèk menm, di m. M pral soti ansanm avèk mennaj mwen. Mennaj ou? Wi. Manman w konnen? Bon, si manman m konnen. Enben oke, Lynn, m ale, m pa rete. Li ale non. E konsa bagay yo ye kounya la? Ah, m pa respè w menm. Ou pa damou fè m wont non cheri. Ti doudou, kòman m pral fè w wont? M pa fè w wont cheri. Ou pa fè m wont cheri. Ou pa wè m renmen w? M wè sa cheri men. Enben depi w wè sa cheri, sa w bezwen ankò? Enben oke cheri, m kwè nan ou. Men m pap ba w manti cheri, m pa renmen bay manti tou. Ou konnen m toujou pè, m toujou sou dout, paske w di m se mennaj ou kite pou w ka avè m. Men cheri m ba w verite wi. M toujou, men m toujou panse depi yon fi kite mennaj li pou l avèk yon lòt gason, menm jan w kite mennaj ou pou w avè m nan, m toujou met nan tèt mwen yon jou w ap kite m pou w al pran yon lòt nèg tou. Non cheri m pap janm kite w bebe, paske m renmen w anpil cheri. Waww! Genlè m gen enpresyon se yon anj ki anlè a epi l te ansent l ap fè pitit, li tou lage w sou tè a mwen. Sa gen la pitit, sa gen la, sa gen la. Kò, sipriz, sipriz, sipriz. Oh, oh. Kò. Oh, sa genyen? M pa gen anyen non pitit. Sa genyen? Anyen non. Sa gen la? Kiyès sa? Alex marye. Demen nou vin marye. A wi, sa bèl.